Salut tout moun, non pa mwen se Alika, jodi a mwen retounen avèk yon lòt videyo. Avan menm mwen antre nan videyo, m ap mande w si w poko abòne pou abòne ansanm avèk chanèl la, pou like, pou kite yon kòmantè. Ou menm ki deja abòne, m ap di w mèsi paske ou abòne ansanm avèk chanèl la. Mwen leve vrèman bonè paske mwen gen pou m ale nan Dollar Tree an, m pral achte bagay pou Halloween. M ap mennen nou ansanm avè m. Men se yon ti vlog li ye. M pa konnen si l ap long, m poko konnen. Paske m gen pou m al nan yon fèt Halloween jodi an, m ap mennen nou ansanm avè m. Rete branche, nou pral wè, m pral nan store ansanm avè nou, e lè m pral nan fèt la ankò, m ap mennen nou ansanm avè m. M ap prese pou m fè ti vlog sa tout an kouri paske li pral fè 9 è la. Mesye a pral al travay, se mwen menm ki pral rete ansanm avèk bebe. M ap prese, e prese m ap prese la pou mwen. Si m a fè ti vlog la pou nou paske m nik leve la mezanmi, m nik lave veso. M pa fè anyen ankò, m nik lave veso yo. M lave figi mwen, apre sa anyen ankò m pa lave nan kò m. Sèl figi m lave la, m ap kouri la pou m al nan Dollar Store la. Mezanmi, rete branche. N ap wè kòman sa te pase nan store a. Mezanmi, kounya m rive nan lakou store a. M rive byen vit nan lakou store a. M ap pake machin nan la pou m gentan kouri al anndan pou m achte sa m ap achte a pou m retounen. Pran machin nan. Depi w pa gen sa, mezanmi, ou p ap ka antre nan store yo, non. Depi w pa gen, se rete lakay ou. Pa pwoche. Mezanmi, kounya m rive nan lakou store a. M rive nan lakou store a, m mete kach nen. Pa bliye, ou menm k ap viv kèlkeswa nenpòt kote w ye a, depi w pral yon kote ki gen anpil moun, toujou sonje mache ansanm avèk kach nen w, kèlkeswa w te mèt Ayiti, yo di w prekosyon pa kapon. Men si e nan store isi w ye la, depi w pa gen kach nen w, ou p ap ka antre. Jan nou wè a la, m mete kach nen m, m pral al antre nan store a, m ap montre nou store a. Sa se store kote m pral achte a, w ap wè l make Dollar Tree. Se ladan m pral achte bagay yo pou Halloween nan. Paske m pa pral depanse anpil kòb pou Halloween, se ladan yo. Mwen vin nan store a, m ap mache anndan store a la, ta sanble m poko wè kote yo mete bagay pou Halloween yo. E mwen vrèman prese. M panse sa m te bezwen an m te ka jwenn li nan Dollar Tree an. Genlè m p ap jwenn li mezanmi, m vin, genlè m vin la pou granmèsi wi. Mezanmi, akoz de maladi sa, lè w vin nan store a, depi w bezwen yon bagay, ou pa ka jwenn sa w vin chèche a non, akoz de maladi an. Mwen te wè si m te jwenn kèk bagay ki ka fè moun pè, kèk mas yo konsa nan Dollar Tree ki pa anpil kòb, genlè ta sanble m p ap jwenn. Paske m mache tout anndan la, m poko wè anyen. Genlè m vin la pou granmèsi. M pa konnen si m pa jwenn bagay la, si m pral nan Halloween party an. Genlè se yon vye bagay m ap fè nan figi m pou figi m parèt vrèman lèd pou m ka ale. Sa m jwenn nan kòm mas, m pa konnen si pou m pran pou m fouye tou ladan l. M poko konnen paske m pa jwenn mas. M te bezwen yon mas pou m bare figi m nèt. Mezanmi, m mache nan store a, m pa ka jwenn yon bagay lèd non pou m mete nan figi m. Gade yon pwoblèm, Bondye. M pa ka jwenn yon bagay lèd, mwen mache, m pa jwenn. Ban m pran ti twa sa. Demen m pral nan fèt yon timoun, m pran ti twa sa pou yo mete sou gato l la pou li. Ala yon pwoblèm, mezanmi. Mwen mache, m pa ka jwenn yon bagay ki pou fè m pè. Pou m ale nan bagay la, mezanmi, ki pou fè m parèt lèd. Gade yon moun. Mwen rive nan pati sa la, mas mwen jwenn nan. Kote, li pa lèd anpil. Sa. Sa se mask m jwenn nan. Li pa lèd pase sa non. Oh my God, sa yon ti tèt nwa. Mezanmi, mwen soti nan store, men ti sa m achte senpleman. M achte bagay pou 4 dola. M soti nan store, m achte bagay pou 4 dola. Kounya sa se machin nan. M pral al nan machin nan pou m ale lakay mwen. Kounya m pa jwenn anyen, mezanmi, m pa jwenn anyen nan store a. Sa m t al achte a, m pa jwenn. Kounya m monte machin nan, m pral start machin nan pou m al lakay mwen. Mwen rive, mwen rive. Bon, se la m ap mete fen ansanm avèk ti vlog sa. Epi tou n ap wè nan Halloween party an. Mezanmi, m pa ka tann pou m al danse manje nan fèt sa. Oh my God! Mezanmi, kounya m nan machin la pou m ale nan fèt la la. Rete branche ansanm avè m. N ap wè tout bagay. Lè mwen rive nan fèt la, m ap montre nou kèlke ti bagay. Menm tan mwen p ap ka montre nou tout bagay paske ap gen mizik nan fèt la. M pa vle pran copyright. Sa fè m p ap montre nou tout bagay nèt. Men sa m ka montre nou, m ap montre nou, mezanmi. Gad jan m lèd. Oh! Mezanmi, m pral nan, se premye fwa pou m byen di nou tou m al nan fèt Halloween. M poko janm fete Halloween depi m konnen m gen 5 an isi. M pral gen 5 an. M poko gen 5 an non, m gen 4 an. M pral gen 5 an isi, se premye fwa m pral nan fèt Halloween paske gen yon zanmi m ki envite m. Chak fèt li envite m, mwen pa janm fasil ale. Jodi a m deside pou m te al nan ti fèt Halloween nan pou m wè kòman tout bagay ap pase. Epi tou m ale tou pou m ka vlog pou nou, mezanmi. Rete ansanm avè m, n ap wè tout bagay, mes amours. M pa ka tann, mezanmi, pou m rive pou m wè kòman moun yo pral abiye. Paske mè fèt la te di m pou m mete kostim Halloween, timoun. Mwen pa gen kostim Halloween, nou te wè. Lè m t al nan Dollar Tree an, mwen pa jwenn anyen. Sa vle di mwen pa jwenn kostim nan, mwen mete ti mayo kale konsa sou mwen avèk yon pantalon. M pa konnen si lè m rive nan fèt la se nan diferan de moun yo, men avantaj m gen lè m te al nan Dollar Tree an m te jwenn ti bagay sa. Sanble ti bagay timoun piti an pou m te mete nan figi m pou m te fè ti dekorasyon sa. Fin nan lakou fèt la, m pral mete kach nen pou m al nan fèt la paske ti bagay sa m pa janm bliye mache a. M pa janm bliye, m toujou mache avè l. Li kòmanse fè frèt deyò a, mezanmi. M ap mete gwo jacket sa sou mwen. Paske li kòmanse fè frèt. M pa pral kite fredi kokobe m isi. M rive nan kay fèt la, m pral al antre, mezanmi. Awkward. No, he's just being petty because I don't. Mezanmi, m vin nan fèt la, m pa ale kote gen pil moun yo paske m wè gen anpil moun deyò a, m pa vle ale epi bebe ap ban m trouble, mezanmi. E sa fè m pa ka montre nou tout bagay. M pè kote gen pil moun yo. Nou konnen m gon timoun piti, epi tou maladi an deyò, kowona retounen rèd ankò. M pa vle al nan mitan moun yo, m oblije rete nan yon chanm kay kote fèt la fèt la. Mezanmi, genlè se la m ap mete fen ansanm avèk vlog la, wi. Ou menm si w poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w pou abòne, pou like, pou kite yon kòmantè. Ou menm tou, si w t al nan fèt Halloween, Di m, fè m konn sa anba kòmantè la mezanmi. Mwen renmen nou anpil. M ap di yon gran gran mèsi paske w te ban m sa ki te plis enpòtan nan vi w lan, ki se tan. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye.